depi ke fanmi m chwazi fete Nwèl ansanm avèk timoun òfelina Fwaye Sen Franswa. E m kwè ke sa fè 10 an ke chak ane mwen kontan de chwa ke fanmi m fè nan sans sa, paske se yon bèl jès li ye. Nwèl se yon moman pataj, se yon moman lapè, se yon moman lajwa nan kè tout moun, e sa nou ka bay, nou bay li. Donk mwen kontan de jès sa ke nou fè a. Chak ane se yon plezi pou nou vini. Nou wè sa nan figi timoun yo lè n ale, kòman yo kontan wè nou, e kontantman yo fè nou pi kontan toujou. Donk Nwèl mwen pi bèl gras a yo, epi Nwèl pa yo pi bèl gras a nou. Donk se yon bèl eksperyans li ye. M ap envite tout moun pwofite de kontantman sa pou ka antre nan kè nou, nan fanmi nou, avèk yon senp ti jès de pataj, jan nou fè l chak ane. Donk m espere ke 10 lane sa ap repete nenpòt 5 fwa, 4 fwa, 10 fwa si nou kapab, jistan n kapab. Epi m ap tann nou. Yon eksperyans de vi ekstraòdinè, li valab pou nou, pou granmoun, pou timoun, epi pou n aprann sa ki nan lavi an, epi pou n aprann pataje. So, se dezyèm fwa n patisipe nan edisyon sa, epi m panse ke nou fèk kòmanse patisipe ladan. Hi, I'm Valerie Toussaint. I traveled here to Haiti, where my parents originally are from. And we came all the way from Pétionville to Île à Vache with Belo. And it was a good experience. I learned a lot. We also went to the orphanage to help a lot of the unfortunate children out there. They did a Christmas carol. They sang for us, did some poetry. Belo performed. It was really a good experience. Jodi an, franchman, Belo, felisitasyon pou tout travay sa ke w ap fè pandan prè de 10 an. E kenbe la, e nou pwomèt ou PGA ap rete avèk ou, ap kanpe avèk ou. E m pa konnen pou konbyen de tan nou la, men toutotan ke nou egziste, nou ap sipòte w. Se te yon plezi pou m te fè eksperyans sa avèk ou. Thank you, bro. Bon, Belo, m twouve sa w fè a te sipèb, reyèlman, mwen timoun yo te kontan. Sensèman, m te emu lè m rive. M konnen chak ane, m wè foto, m wè foto, m wè videyo, men m potko janm konprann. Lè m rive lòt bò a, dlo monte nan zye m. Konprann, Belo, fò w kontinye fè sa w ap fè a. Bèl bagay, brother. Konprann? Bèl bagay. Belo, franchman, chak, ou toujou fè de bagay ki pou, m konnen ki moun ou ye, men chak jou ou fè yon bagay ki pou fè m plis renmen w, moun ou ye a, pa atis Belo non, men Jean Belony, pou kè w, e m ap toujou priye Bondye pou Bondye toujou kenbe w pou moun ou ye a pou pa janm chanje, paske sa w fè jodi a la, sa w mete nan kè timoun sa yo, se sèl manman w ki te ka mete sa nan kè w pou te ka transmèt li a timoun sa yo. E m pa konn kijan pou di ankò, paske m wè ke la famille Bello grandi, se pa sèlman ke la famille Saint-François ki grandi, men la famille Bello grandi tou. Alò, m remèsye nou tout ki deplase pou vin jwenn nou. Se avèk gran plezi, epi timoun yo tou, sa fè lontan ke yo avèk yo di Bello, men se la famille Bello. Daprè sa m wè, wi. Alò, m remèsye nou pou bèl Nwèl ke nou va pèmèt de viv ansanm. E je li te louvri yon bon jou, li wè. Li wè solèy, li wè yon syèl. Men lang li pa t ka pale di jan yo bèl. Li wè l, men gon pwoblèm. Yon lòt menm tande vwa lanati men l pa wè l. Zwezo chante pou li, di l jan li bèl. Fò l ta touche tout kote pou li jwenn chimen. Wi gon pwoblèm. Pwoblèm yo, se nou ki fè kòmsi n pa wè. Pwoblèm yo, se kè nou ki manke chalè. Nou inyore yo kòmsi yo te san valè. Tande yo, tande yo. Pwoblèm yo, se nou ki gen je men k pa wè. Pwoblèm yo, se kè nou ki pa vle renmen. Nou neglije yo kòmsi yo pa t menm avè n. Gade yo, yo bezwen nou reponn. Yon ti moso nan fòs nou ka fè yo santi yo fò tou. An nou ba yo zepòl. Si nou montre yo lanmou, nou ka fè rèv yo wè jou. Li grandi, li grandi, li fin granmoun, poutan nan lespri l ret timoun. toujou ap jwe, elas pa janm evolye. Yon lòt lespri li pa gen bout, imajinasyon l fè tout wout. Men l pa ka mache, no. Si l briye, l briye plis ke youn, entèlijans li ka bon pou tout.